Bonjou, bonswa ma chérie, kòman nou ye, kòman nou ye, se Leisha. Jodi a mwen tounen back avèk yon bèl ti video pou nou ma chérie. Jodi a m pote yon ti vlog pou nou, mwen prale lopital avèk Alisha. So nou konnen mwen depi ou chanje kay ou sipoze chanje lopital ke ou ye an. Epi chak mwa ou sipoze fè kontwòl avèk timoun nan. Jodi a m ap mennen Alisha lopital. Li bonè anpil, li nan 7, non, wi 7 è konbyen yo la? Ok, li nan 7 è 43 yo. M gen devwa a 8 è, moun yo touye m paske m pa dòmi bonè, epi m leve bonè. So, lè mwen soti kot kay doktè avèk Alisha, m pral pase achte yon bagay pou m pote pou yon zanmi m, plis m pral wè yon zanmi m ankò ki fèk akouche tou. M panse ke n ap wè yon lòt bebe nan fanmi zanmi team Leisha, ok. Guys, lè m di nou sa, li fè frèt, so m mete yon ti bagay manch long. Ok, m abiye konsa, m mete jeans, yon ti bagay mawon e nwa mwen nan pye m. Ay, nou sa Alisha k atè a, nou sa Alisha, bagay Alisha chita. Li pa menm vle chita nan, guys. Fi nou tèlman paresez. Li pa vle chita menm, menm nenpòt ti chita l fè. M bezwen de kout grèf la, m pa kapab, paske moun nan kout yo tèlman di. So m gen lè ap koupe cheve m. Se bagay ki di, guys, ou pa dòmi pou al lopital ankò byen bonè. Aw. M ap tann yon machin e m gentan prèske an reta, machin nan ap pran nan 6 minit. 40 konbyen? Pa konn sa m ap fè. So m ap mennen ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kèk bagay. Nos vamos. Ok, sa se lopital kote mwen di nou an mwen te chanje a. Ok, li rele konsa li nan, m panse ke li pwobab Chili. Chak komun ki nan Chili a, yo gen lopital pa yo. Ok, se konsa li fèt. Lopital leta li ye, men chak ap gen koulè pa yo. Ot se la ke mwen swiv. Nou pa t vrèman wè anndan paske te vrèman gen anpil, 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 anpil moun. Li retounen, so m pa t gentan fè videyo. M ap bay fiyèl nou tete. Li fè frèt anpil, anpil, anpil. Li tèlman fè frèt. Li gentan, li mwen, m panse m t ap fè anpil tan, but m pa fè anpil, anpil tan non. M antre a 8 è 10, 8 è 48, m gentan fini paske fò m t al mande lè, fò ekip mache. But nou pa t ka wè tout sa ke m t ap fè, paske lè m te anndan, yo pa t dakò pou m te itilize telefòn mwen. Ki fè ke nou pa t wè fiyèl nou. Li te grangou, li fè yon ti kriye. Fiyèl nou tèlman entèlijan, se yon bagay grav. L ap tete, l ap dòmi. Li gen dòmi, m leve l bonè maten an. Kounye a la guys, mwen, sa m pral fè la? Sa m pral fè la kounye a, mwen prale kay zanmi m nan, m pral pase achte yon bagay m pote pou pitit li a. Paske ou konnen ou pa ka, m pa renmen al wè timoun san m avèk de men m vid. M pa renmen sa. Ok, lè mwen rive kote m pral achte bagay lan, epi m ap montre nou kote mwen rive an, guys. Maten an la leve son fredi, m pa ka, m pa konprann. M pa konprann. W ap dòmi, Lynn? M te vrèman rive bonè. M tèlman rive bonè, tout bagay yo te gentan potko ouvri. Paske m te di konsa ke m p ap antre lakay mwen ankò. M ap tou sòti a, nou wè tout bagay yo nèt, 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 nèt te fèmen. M t ale nan Espacio Urbano a menm kote nou te wè ke m t al fè makèt lan. So, mwen te di konsa kanmenm fòk mwen rete tann yo ouvri paske m pa t vle al lakay mwen, m t al pire peye nenpòt de twa machin ankò. Ok, m te oblije rete pou mwen tann yo ouvri. Paske m byen kwè bagay sa yo se gen anndan sa gen kòmsi kote ki ouvri a 10 è, 9 è 30, men sa ke m te bezwen an se a 10 è won li ouvri, se nan limon, m t achte nan limonada, m achte sèl sa, li rele Himalaya. So, li vrèman bon guys, li ede w pou konbat pH nan san w, li gen anpil magnesium, li gen sodium, li gen calcium, li vrèman bon anpil, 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 anpil sèl sa, ok. Ou kapab moute sou nèt fè rechèch pou wè, li rele Himalaya, ok. Fè rechèch pou kapab wè ki efè, ki vitamin sèl sa genyen, m konseye w achte l, m konseye w achte l. Menm ke w pa, li vann, se yon sèl ki vann chè, ok. Ti piti ti kalbaha nou wè a, m te peye li 6000 peso. Ok, 6000 peso. Li vrèman, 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 vrèman bon. Li ede w avèk bagay tèt fè mal, li ede w bagay sa yo anpil, anpil. Sitou kòmsi pH nan san, li bon anpil mes amours. M konseye nou, nou kapab achte l. Apre sa, yo te resi vin ouvri, mwen rantre, m ta pral achte rad pou timoun nan. Yo tèlman bèl, mwen pa konn kisa pou m achte. Tèlman ti bagay yo bèl. E nou wè yo bèl tou, guys. Nou wè yo bèl tou, ok. La, yo vann bèl ti rad, ok. Yo vann bèl ti rad pou timoun, sof ke yo vann bagay yo yon ti jan chè, jan ke mwen toujou di nou nan videyo. Bon, si w konn al achte nan Limonada, w ap konnen, ok. Sa yo se rad pou ti gason. Lè m di nou sa, rad ti gason yo vrèman bèl, ok. Tonbe dyab, so m pa bezwen lòt ankò. Yeah, ok, so m te wè sa yo, m t ap gade pou m wè kisa m te ka achte. Sa se yon ti conjunto li ye, ok. Li gen ti anba, li gen sa. Mwen gade plizyè, m santi m ta pran, m pran, m pran, m pran, men malerezman, ok. Ti sa nou wè a, m byen kwè l te vann prèske 18 000 peso. Pou moun k ap mande pou m pote chif kòb yo pou nou, an fonksyon videyo m ta fè pou nou, m ta di nou, men konbyen kòb. Paske kòb la li moute chak jou, kòb la moute. Dèfwa li moute, dèfwa li desann tou. Sa m te vrèman renmen l wi, men m pa konnen. M te di m ta pran l, apre sa, m gade, m gade, m gade, m gade. Nou konnen m renmen wouj somon anpil, sitou avèk gri. Nou konnen koulè sa, m renmen li anpil anpil. Apre sa, m t achte yon lòt ti rad, men se woz somon li ye, n ap wè li. M t achte ti rad sa, li genyen yon ti pantalon, li genyen yon ti tèt wòb. Yeah, li vrèman bèl. Ok, rad sa yo lè m ap achte yo pou Alisha, mwen pa achte piti piti paske yo vann chè jan m di nou an, m pa ka achte yo pou yo fè Alisha sèlman 2 mete. M toujou achte yo kòmsi pou 6 mwa, 6 mwa, kòmsi 6 mwa lè l gen tout 3 mwa l ap, kòmsi l ap jwi yo. M achte ti sa pou li tou avèk rad lan, m panse ke li te ale. Bon, se sa yo m te achte, guys. Ok, pandan m t ap pase la, m te wè t ap vann sandal sa yo, guys. Yon bann bèl sandal avèk pipiyè, n ap wè 10 000 peso, 12 000 peso, 5 000, 6 000 peso. Sandal yo, yo vrèman bèl. Pou mwen, m te renmen talon. M te renmen nwa sa ki te klere gri a, plis avèk flè sa, plis wouj la. So, nou wè yo bèl. Yay! Ti kado a pou timoun nan. Se konsa menm, m pa renmen bay timoun lòt bagay ke rad, kòmsi yon bagay ki timoun nan ap ka met sou li, l ap kòm yon souvni. Li ra pou wè kòmsi pou mwen achte, kòmsi m ta di w jwèt pou yon timoun, achte kòmsi poupe bay timoun, zam kòm kado bay timoun. Li trè, trè, li trè difisil. Ok, so, m prale nan zòn ki rele La Pintana. Ok, pou m nan La Pintana, m panse l yon bèl distans de kote m ye a. M rele yon machin, machin nan pou m kapab ale. Lè m rive, m ap montre nou ti bebe a. Yon bèl, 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 yon bèl timoun, wi, yon bèl ti pitit. So, la, kote m wè la, li vrèman li vann bèl ti rad. Men sof ke yo vann rad yo chè, yon grenn rad pou 20 000, 25, 17, 15, yo, pou rad pou ta achte, kòmsi m ta di pou 5, pou 8 000 peso, kòmsi se yon ti bagay ta achte nan fouk, men yo bèl epi yo rezistan pou twal yo vrèman bon, menm ke w lave l plizyè fwa li p ap fè anyen. M ta achte anpil twal ladan l tou. So, yo vrèman bèl. Nou wè yo bèl tou. Lajan di Puerto. So, lè mwen rive, guys, so n ap wè. Ok, so. Sa se kòmè nou. Mayo kòmè nou chifonnen tou, papa. So, ann ale. Ann ale, Alisha. Ok, guys, m te rete nan rantre nou wè kote nou wè moun nan ap pase a avèk bagay la. M te rete la. E lontan sa wi, m te vin kite li. Lè m rive kay zanmi m nan, m pa t lè m te fèk rive a, mwen rive, mwen fè yon bon ti tan ansanm avèk zanmi an. Nou konnen se fi a fi, nou pale, nou pale, nou pale. Apre sa, li t ap fè manje, li t ap lave, li t ap fè anpil bagay. Pandan ke m te la, li te tou pwofite fè mwen menm, mwen tou pwofite ap jwe avèk timoun yo. Nou konprann, so, pa l la li menm, li pi piti, pi piti ke Alisha. Ok, mwen ap bay yo nan koutche a, yon fason pou yo pa kriye. M pa vle Alisha kriye, m pa vle l kriye. Paske m te nan lè pou Alisha te dòmi, l ap fè fès, mwen oblije ap swen tou lè de. So, m ap di kòman yon moun ki fè de timoun yon sèl kou, kòman li jere timoun. Paske timoun yo vrèman, kòmsi m ta di w, dèfwa lè youn ap kriye, lòt la gade, epi menm tou li eseye, li wè li menm pou li kriye tou. Enposib, guys. Enposib. Tout moun yo ap sison. M twò renmen sousi pitit sa. M twò renmen. Ok, m kontinye fè travay la. Ok, m kontinye fè travay la pandan tou m ap pale avèk manman, manman, jan m di w, manman t ap fè manje. Epi, m ap m ap pouse yo ale, pouse yo tounen, dèfwa m fè yon ti kenbe sa, dèfwa m fè yon ti kenbe Alisha, dèfwa m fè yon ti kenbe Emi. Se konsa, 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 m fè yo pa kriye, epi m pran ti jwèt la, m jwe ansanm avèk yo, guys. So, m p ap ba nou manti, okipe timoun se pi gwo travay mwen te ka gen, paske ou pa gen pasyans, ou p ap ka okipe yon timoun. Men se vrèman enteresan lè w ap gade, ok, nou pral wè bebe a, ok, yon bèl ti pitit, li gen yon bèl ti koulè, epi li gen anpil sousi tou. Hola bébé, hola mamita. M wè m gon lòt ti bebe, m gon lòt ti pitit, ti pitit mwen an, ti pitit mwen an. Fi a mete jip, mezanmi, ala ti pitit mwen chèlbè, ti sousi. Ouj, m ta gon sousi konsa, gade. M pa ap di moun bonjou non. Sousi a tou gen fòm mekòp. Men bebe, men bebe. Ay. Mwen bay sa anpil lè m santi lan. Paske m te konn ap ret la. Jis kan mwen apwoche m toujou manje yo, mwen toujou manje. Sa mwen lè w fè, se lè w fè. Mwen bay avèk legim yo. Non, mwen di m pa manje rice. Mwen kontan mwen manje sa yo tou. Yo fasil. Rapid. Ou fè legim, ou fè, fè la. Wow. Mwen ye. Bien. Lè m fè manje, lè m poste nan video m ap poste li ta. Ok mes chéries, se la mwen mete fen avèk ti tèt vlog lan, rès bagay ke mwen fè yo, mwen pat filme yo, m espere ke nou kòmante, m espere ke nou like, ke nou pataje video a pou mwen avèk yon zanmi, avèk yon fanmi nou pou mwen, map pote plis ti video pou nou, pa bliye ke pou nou dim si nou wè ti pitit la genyen anpil, anpil, anpil sousi, paske li apèn genyen 2 mwa, li genyen tout sousi sa yo. Lè l kòmanse granmoun m panse li ap gen plis toujou mwen renmen li anpil menm ke w gen timoun ou toujou renmen lòt timoun m pa konn sak fè sa yo gen twòp cham lakay yo enjoy! Ok pa bliye fòk nou renmen timoun yo.